Lemond, m salye nou. Avan 100 jou, wi. Pa gen jou bawon plenn nan. Bakiyèt pa pè vapè. Pa rapò tout sa k ap di, m vle fè nou tande m kounya. Ti machann mwen yo, m konnen n ap soufri anpil. M konnen n ap plere anpil. Ou konprann? Jodi a, m vle libere nou, m vle mete nou alèz. Kwadèboukè, elèv lekòl mwen yo, ti machann mwen yo, biznis yo. Jodi a, m bay yon trèv pou tout moun alèz. M pran dispozisyon a tout chèf baz yo. M bay yon trèv pou tout ti machann sikilè alèz. Pase gen yon pakèt granmoun k ap rele nou sou dosye sa, yon pakèt ti malere k ap rele nou sou dosye sa. Se pa moun nou pè. Nou pran trèv nou a tèt nou. E pa moun ki fè nou pè, ki fè nou pran n. Pase tout moun konnen nou p ap janm pè e lè nou mouri pou nou pè. Tout moun konnen nou pa pè pèsonn. Nou pran yon trèv e pou tout moun sikile alèz. E pou tout moun pè nye sikile alèz. Tout moun ki te kite kay yo, retounen lakay yo. Tout moun ki te kite lakay yo retounen lakay yo. E sèlman moun ki gen fè, ki gen tòl, ki gen depakat, nou ta vle ede nou, moun ki amezi, pase pou nou ka dedomaje moun micho yo, san fra ni lwa yo te kraze kay yo a, ki kraze legliz la, nou ta vle dedomaje moun yo. E sa t fè, nou mande tout nèg baz yo, sa yo gen on kontize pou nou wè kisa na fè pou legliz micho a pou nou dedomaje l, pou nou ka dedomaje moun yo. Nou mande pou tout machann malpas yo, sikile alèz Lamò 100 jou di l. Mesye, m fè reyinyon avè nou deja. Pa tire sou lapolis, sèlman rete nan limit nou. Sèlman si lapolis antre nan geto nou, met jwèt nan men yo. Ou konprann? Si nou ta pral nan yon lòt baz, nou wè lapolis nan wout sa, refize pase nan yon lòt wout. Men si yo pase nan yon lòt wout, si yo pase nan, si nou pase nan yon lòt wout, yo antre dèyè nou, sa yon lòt jwèt yo ye. Men si yo nan wout pa yo, nou nan wout pa nou, touye je. Lemond, nou konnen se konfli gang a gang. E tou le moman si nou tande yon bri bal pase, nou pa, m rantre nan silans mwen la, nou p ap tande yon peta. Sèlman, si se yon gang ki vin atake m, ok. Si kote m chita lapolis vin atake m, ok. Men si m pran yon lòt desizyon tou, n ap konnen. Mwen mande pou tout lekòl ouvè, pou tout ti machann nan aktivite yo, e pa fòt nou, nou konnen m renmen nou anpil. Paske nou konnen m peye anpil lekòl pou timoun, paske moun lekòl yo rele nou anpil, moun Gran Gozye yo, moun Fo RDP yo, moun Fo Parizyen yo, ou konprann? Gen, m konnen gen lopital ki fèmen Fon Parizyen, gen ti bebe k mouri pou operasyon. Nou pa vle chay sa yo sou do nou. E pa se komisè Roger te di l ap ban m yon mwa. Mwen menm m te di m ap bloke wout la pou yon mwa. Yo konnen nou ka fè l. Kòm mwen se jwèt tolalito, e pa anyen serye k ap fèt. Kounye a m chwazi repliye. Nou ret nan silans nou, men se yon trèv m bay. E nèg yo konnen oksimatòm pa m pa piti. Ou konprann? E komisè m ap pase, komisè Roger m ap pase pran w tou. Se Roger ki fasilite lòt gang nan cha yo. Ou konprann? Ki pran 3 chofè moto Doudoun, yo tiye yo. Yo pran chofè moto sou tèt. Pon Taba a, yo pran yo, yo antrave yo anndan doudoun, se Ogé ki lakoz yo. Paske se Ogé t al pran lajan nan men Babankou, ki ka, ki pou te ka mete ensekirite nan bouk la. Paske nèg yo santi lè yo gen, lè doulè, lè moun ap mouri la yo pi alèz. Ou konprann? Nou pa met moun deyò. Sa ka rive kout bal ap tire moun nan pa ka tande bri bal li met tèt li deyò. Sof moun ki konnen l manman gang, ki gen alya bandi, ki fanmi gang, moun sa yo konnen depi yo antre ap mouri. Ou konprann? Moun sa yo konnen depi yo antre ap mouri. Ou konprann? Apre sa, depi se moun ki te deyò, ki te kite lakay li, ki pa t gen relyasyon a gang, nou vle tout moun retounen lakay nou. Pase tout moun ki di nou mete yo deyò, Lanmò 100 jou pa t konnen l te met moun deyò. Nou vle tout moun antre, nou vle tout moun nan silans yo, e nou vle bouk la gon kal. Pase lapè sa se mwen menm k ap chache l wi. Nou wè jan m renmen lagè, m chwazi fè lapè a. E nou vle tout moun ret nan silans yo. Tout chèf de baz mwen yo, m vle tout moun ret nan silans yo. Nou konnen m pa pè moun. Lè m met pye m atè, pye m met atè. Ka gon 2, m ka gon 2 sòlda mouri, ka gon 4 polisye mouri. Men y ap toujou entegre lòt moun nan lapolis la. Mwen m ap toujou entegre lòt moun nan gwoup gang mwen an. E mwen k ap refize nèg. Tèlman m gen nèg. Moute ka voye 10 ka di, dat ka di. Yo konnen m gen nèg, yo konnen alye m anpil. Ou konprann? Gon pakèt moun nèg yo arete, chèf lapolis la, sa se pou ou. Gon pakèt moun nèg yo arete, yo di e bandi yo ye, nèg sa yo pa konn men goch, yo pa konn men dwat. Yo kon, nèg yo konnen, bandi 400 mawozo nou pa aladriv. Lapolis ka tiye yon nèg pou non. Men arete yon nèg 400 mawozo e manti. Ou ka arete yon nèg pou non. Yon nèg, kankou ou ka arete yon moun ki pwòch nou, ki ka konn pale avè nou. Men arete yon nèg 400 mawozo a zam e manti. Ou ka tiye l. Ou konprann? Paske ou konnen nèg pa m toujou a gwo zam fannfa. Nèg mwen pa soti konsa. Ou konprann? On chèf ret on chèf, pran reskonsablite w ansanm avèk komisè Ogé. Sa ka rive lapolis la ka ap fè arimaj, li arete moun. Depi nèg yo gade w, yo pa renmen fòm tèt ou, yo di w se 400 mawozo. Ou konprann? E tout moun, majorite moun konnen nèg sa yo pa bandi vre. Ou konprann? M pral di nou dènyè grenn bagay. Dosye kidnapin nan m poze sou li. M met yon trèv ladan l. Ou konprann? M met yon trèv nan dosye kidnapin nan. M konnen gen kèk nèg ki pral vin dèyè fè kidnapin pa anba anba m pral met brigad mwen sou pye. M konnen yo pral pran moun al sere pou yo lage chay la sou nou. On egzanp, Pastè Locha Remy, yo kidnape l yo di e 400 mawozo. E tandiske l pa nan men nou, l pa nan men alye nou. E yo konnen si l te nan men m, m t ap gentan voye l ale. Ou konprann? E nou konnen Alex, sou wout frè a, Alex sa li te nan do Ti Grèg, E li menm k ap fè tout kidnapin k ap fèt anlè a. Kidnapin k ap fèt Taba e pa nou menm ki fè l. Tout chay sou kont 400 mawozo. Men gan, m pa di m pa fè kidnapin, tout moun konnen tout sa m fè, m fè laprèv. E tout moun konnen tout sa m fè, m gen, m fè lakran. Ou konprann? Depi nèg yo konnen se zòn m pa met chèf, Yo pase, yo leve moun la. Epi ou tande nèg lanmò 100 jou. Ou tande nèg 400 mawozo. Lapolis, lè m met brigad mwen nan lari, pa wè m met brigad mwen lari pou konnen se moun ke n ap kidnape. N ap siyonnen lari a, n ap siyonnen lari a pou sekirite. Tout moun libe libè. Alò tout moun lib, nou vle tout biznis ouvè, tout moun ap fè aktivite yo. Ou konprann, m vle tout moun sikile, pase m konnen nou t ap soufri pou sa. Ou konprann? M konnen nou t ap soufri pou sa, m pwomèt nou. Si yon moun pèd yon machandiz, e sou wout la vin dèyè l nan men Lamò 100 jou. Ou mèt antre vin dèyè l. Kanfeti ou te gen, ou te konn pale avè m, ou pa t konn pale avè m, antre vin dèyè l nan men Lamò 100 jou. E dwe m dwe nou sa. Nou konnen m pa gen de pawòl. Nou konnen lè m di yon bagay m pran reskonsablite m, yon chèf rete yon chèf m klè sou li. M bay yon trèv pou tout moun sikile libe libè. M vle tout lekòl ouvè. Ou konprann timoun mwen yo, m gen anpil timoun ke m peye lekòl pou yo. Ou konprann? Konnen si yon moun deyò ke l pa ka rantre lakay li, ou mèt konnen l se alye gang yo. Gang ke nou met deyò yo. M mande pou legliz la Micho a, moun yo kraze a, m mande pou moun ki vle bay ti sipò kolabore ansanm avè nou pou nou fè legliz la. Moun yo gen kay moun yo kraze, yo gen kay moun yo boule, moun ki gen siman, gen fè, ki ka gen 2 pa 4 tòl, ka chwazi kolabore avè nou pou nou pote legliz sa a sipò. Paske nèg yo e zak sal y ap fè. Nèg yo pa sèvi e pwoteje vre. Paske legliz la pa revyen a anyen. Paske fò nou fè l. E sa fè m mande tout tèt baz mwen yo. Ou konprann? Pase fò grès kochon an kout kochon an. Ou konprann? Pase n ap konsete w konnen nou p ap fè lach. Pase fò nou dedomaje moun yo. E yo konnen nou ka fè l. Nou pa gen lajan moun nan men nou, nou pa gen lajan peyi nan men nou, nou pa gen pouvwa n ap fè, nou menm n ap fè tout sa ta depan de nou menm. Pase ni e pa pè n pè moun, tout moun konnen nou pa konn pè moun. Kisa yon moun pral ye pou lanmò 100 jou pa w? Depi yon moun konnen l pè nou, li mèt atake nou. An mankan akasan n ap met siwo. Ou konprann? Menm si w ta touye premye chèf, ou ta touye lanmò 100 jou, ou ta touye dezyèm chèf, ou ta touye twazyèm chèf, 400 mawozo ap toujou ret soude. Pase nou gen arelèv. Anben, nou te touye Anèl. Sa t pase, Anèl mouri, Izo pa vini, Izo pa vini pou l koko yon zo nan gagann non. Ou konprann? Manno kanpe zo fè. Anben, ke vle di, lè w touye bandi Gran Ravin, ou jwenn bandi pi rèd. Ou touye Lamò 100 jou pa vle di baz la ap kraze non. Bougòy pa la, nèg yo la pi rèd wi. Touye Lamò 100 jou, touye Gaspiyay, touye lòt, touye twazyèm chèf baz la non la pi rèd. Ou konprann? Paske w konnen nou pa pè moun. A tèt nou nou fè l. Nève nève moun ki konnen nou pè atake. Ou konprann? Paske tout moun konnen grand pisans nou ye nan plenn nan. Si yon moun pa konn sa, konnen politik. Rezo sosyo m konnen sa t pral di byen ap di byen. Sa t pral di mal ap di mal. Men mwen menm m vle pou lopital Fonparizyen yo fonksyone, pou wout Malpas la fonksyone alèz. Moun pa gen krentif, moun pa met pa fè met antèn pou ou. Chay ou an ou rale desann. Pase plizyè depatman t bloke. Gen plizyè moun ki pral Okay, Jeremi, Tigwav e Malpas. Jakmèl e Malpas. Depi w wè wout la bloke, e kòmsi yon pakèt kote t bloke. Ou konprann? E pa sèl, e bon e pa sèl wout nasyonal la m ka bloke. Nou konnen m ka bloke wout Tomazo, nou konnen m ka bloke Mibalè, nou konnen m, ah, sans inik. Nenpòt moun ki atake nou, wout Malpas la elimine. Pa gen yonn k ap sikile. Paske yo konnen plenn nan e nan men nou li ye. Si yon moun ta panse yon egzanp wi, e pè nou pè. Yo konnen nou pa konn fè anyen. Nou konnen gen jounalis ki pral pale byen, gen ki pral pale mal. Ou konprann? Nou menm fè koupe fè gen de jou nan jou a. Gen jounalis k ap moute tèt nèg m konnen k pral fè nèg bay yon pakèt manti pou yo pran 400 mawozo pou pi gwo nèg ki trè fòkè. E nou menm ki pi wilbray nan plenn nan. Ou konprann? Pase nèg yo e vi yo bezwen fè. Pase yon pakèt jounalis bouda chire, yon pakèt tèt bòchèt. E pase nèg yo konnen e lòt bò yo ye ki fè yo ka kanpe, yo ka grennen. Nèg yo konnen se Ayiti yo ye, GPS la t ap lokalize yo. Dwonn non t ap sou tèt, t ap sou tèt yo. E m vle tout moun sikile. Depi jodi a, tout moun ki jwenn voice la, tout moun sikile, libe libè. Ou konprann? Jodi, samdi 26 la, m vle tout moun sikile. Ou konprann? M vle tout moun Pa danse gat nan makout ou, m vle tout moun. Ou vle ret lakay ou, ret lakay ou. Ou vle sikile, sikile. Men tout moun ki deyò, depi w pa t apatyen a bandi, non vle w retounen lakay ou. E jou ke ta gon atak, se mwen menm k ap lage yon lòt odyo ankò pou m di silvouplè ti machann mwen yo, elèv lekòl yo, lopital yo, silvouplè fon prete m plèn nan. Se mwen menm k ap mande nou prete m plèn nan lè m vle prete l. Depi se bagay ki revyen, ki revyen a nou menm tout moun sikile. Depi se bagay ki ka ba nou pwoblèm pa bò kote pa nou, nou vle tout moun sikile. Paske yo konnen nou menm ki nou menm lan. Ou konprann? Yo konnen nou menm ki nou menm lan. Paske m konnen pral gen plen. M konnen pral gen boude.